Pa pral ba n manti menn. Bagay ke Big Frendy avè m nan, e Jeanne 12 ki envante l. M pa pral ba tèt mwen. Jeanne 12 ki envante l. Jeanne 12. Kòman Jeanne 12 envante l la? Epi. Oh, m pral esplike w. Wendy unfollow m. M ekri frè m, mwen di bro, ou unfollow m wi, misye di nan moman an, li bezwen yon ti konsantrasyon, li pral pran yon poz, misye di l unfollow tout moun nèt. Kounye a la m di misye, ah, nòmalman, e granmoun nou ye, m ap unfollow tou, misye di pa gen pwoblèm degaje m. M unfollow misye, Jeanne 12 filme, li screen kote m unfollow misye al poste. Ok. Misye ale sou story Instagram li, li poze kesyon, konbyen nou panse pousantaj amitye Trouble a Wendyy an ye? E pa kont, lè Jeanne 12 te bezwen fè PSK, SPK avèk Wendyy, se mwen l te rele a Gaël. Wendyy di m, yo, e sa k fè nèg yo tou ap derespekte m, m pa pral nan ti bagay ti masisi sa yo non. E kounye a la, kiyès ki kouri foure kò l anba Wendyy pou kraze m, pandan l te fin kraze m lè istwa Rutshelle la? Se misye ki te lage voice note nan deyò paske l t ap file Rutshelle. Ann kite sa la. Non, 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 pou mwen, se mwen ki chwazi pale. Se mwen ki chwazi pale. Pou moun k ap plede di m gen pwoblèm a Wendyy yo. Ki pwoblèm pou m gen a Wendyy? Eksplike m. Mwen menm pou kò m se yon pwoblèm. E Trouble Boy mwen rele. Kòmsi nou pran san nou menm, nou pran san n pou n detwi m menm, nou pran san n, nou renmen sa. E avantaj mwen genyen, kontantman m a lanmou m tèlman bon. Kòmsi m tèlman gen tan pou m renmen moun, e kòmsi m gen 20 kè. E sa k fè Bondye ban m fòs ak kouraj pou tout sa m ap fè m toujou venkè. Nou fèk kare, fèk kare wè m la. E m ap toujou le a. Fè m konfyans. Jàn 12. Jàn 12. M pran responsablite m. M pat vle pale de ou but Jeanne 12 ki kreye bagay sa. E Wendy te pale menm. E ou menm ki mal nan bagay ti masisi sa yo, sa k fè yo tou ap derespekte w. Jeanne 12 did that. Misye ba vwa tout moun wi, kaka. Yeah, yeah, I can. Yo, antouka, m kite E Zokoko, Team this, Team that. Koudeta, yeah, yeah, yeah. De bagay sa yo, koudeta. Konprann? Epi mwen panse tou se la nou fè, epi se dènye kote beef la pral scratch tou. Bon, m pa pral di scratch, but chak nèg ret nan liy yo. Chak nèg ret nan liy yo, man. Respè pou Di, respè pou Baky, respè pou Wendy, epi respè pou tout lòt nèg yo ki t ap frape tou, respè pou PJ, Master Win, man. So, epòk sa aprann nou ke yo, lè n vle n ka chofe rap kreyòl la, lè n vle n ka fè yon lòt bagay. Ok. So, kounya. But epòk sa aprann nou tou ke nou pa fè yon goud ladan l. Nou fè piblik la kontan, nou te maryonèt piblik la, paske moun ap rete a 11è di swa, 1è di maten ret tann piblik nan men nou pandan nou menm nou p ap dòmi. E èske n ka di n reyalize tèl bagay ak kòb sa? Nope. But m pa wè ki enterè m ta ret la yon granm maten m al anmède Roody. Ok. Men e jounen jodi a, apre sa, e bon nou poko rive la. Boom, tou lè 2 klan yo kraze. Mwen di, team koudeta kraze, team zokoko kraze. Team koudeta pa kraze monchè, kòman l fè kraze a? So, depi ki lòt bagay nou fè ansanm? Anyen, men, bon bro, nenpòt lè gon gouvènman n pa renmen, n ap ba l koudeta a menn. Non, but m ap pale de team koudeta. Tande, sa m pa konprann sa w di m nan la a, sa pase, y arete, yo arete, kòman misye rele, Guy Philippe, ankò? Non, men kote m prale, se ke nou pa fè anyen ankò, like, PJ fè wout pa l, Master Brain fè wout pa l, e Woody Woodboy jounen jodi a. Men banm ba w, Woody son nèg estrateji tou, misye rele, e tankou Woody son nèg ki gen ekip li deja. Nan moman li gentan konnen nwa si blan chanpyona sa, li pap met 2 nèg sa yo jwe, l achte 2 jwè. Men lòt jwè sa yo nan lòt chanpyona yo tounen nan chanpyona pèsonèl yo. Ok. Ou konprann mwen? Se te lis, li te lis, se te yon prè li te fè. Kareman, mwen, nèg la pral nan yon gwo lam de chanpyona. Li di, eye, ban m achte 2 jwè, li fon depans. Li fon acha. Ok. So, ebyen, e nou menm sou bò pa nou? Men nou menm, nòmalman, nou gen ekip pèsonèl nou, nou pa oblije achte moun. Nou gen moun nou deja. Ekip nou toujou Team Koudeta. So, nenpòt lè gon lòt gouvènman k ap fè matyè fekal, epi nou menm n ap ba l koudeta. Ok, so sa vle di ke tout istwa moun k ap pale, pwoblèm ant sesi, pwoblèm sesi lòt bò, pa egzanp, menm jan dam nan fèk di la, èske w byen a Wendy, etsetera, bagay konsa, li pa t sa. Kòman m fè pa byen a Wendy an? Ok. So, si nou menm nou kreye istwa nou, kounye a nou pral montre m nwa su blan kote m te bay m ap fè yon bif a Wendy oubyen ap fè yon, oubyen gen yon mizik bif ant mwen menm a Wendy. Oubyen si se nou k vle kreye l, paske nòmalman, m konnen sa e pwen fò nou menm Ayisyen, nou pa renmen lè twòp bon, twòp moun kole kole zanmi yo api, nou pa renmen sa ditou. It's normal, paske nou leve esklav baz. Sa, aprè 10 jenerasyon l ap soti lakay nou. Èn nan menm, nou renmen l brother. M di yo, afè pou n pa di yon bagay mal, pou tan pou n fè silans, nou prefere di yon tenten. Yo, w ap fè 1500 moun, wi, w ap fè 1500 moun, wi la. So, sa vle di, m pa renmen lè w di m ap. Se mwen m avè w, paske lè m avè w, ou konnen ou se yon moun brother, ou toujou bezwen mwen. Menm jan mwen menm mwen trè bezwen w. So.